Depi w lakay ou, ou santi w alèz, depi w lakay ou, ou se wa. Pa vre? Men sa k mennen w isi la nan moman la? Ah, sa k mennen m isi? Bon, e manman m te malad lopital. Nou te, depi ke m te laba, li te malad, li te ale lopital Okay. Kòman yo rele lopital la ankò? Sen Jozèf, wi? Non, pa Sen Jozèf. Alò, non lopital Okay. Wi. E Notre Dame, vwala. Epi ke mwen, m te vin rive lendi dènye, yo, m te mennen l lopital Fond des Blancs pou meyè. Epi de Fond des Blancs, sa l te vin genyen an, nou te sipoze al nan lòt lopital avè l. Nou te sipoze al Kiba. Epi Kiba gen pwoblèm, pa gen avyon isi a k al Kiba. E manman m pa t ap kapab fè twòp korespondans pou l al Kiba. Epi nou te gentan fè nesesè pou nou afrete yon elikoptè pou n ale Mibalè avè l. Tout bagay te gentan fèt. Yo te sipoze pran l dimanch, oubyen nan dimanch aprèmidi, se dimanch 5 è 15 di maten nou mouri. Ebyen nou tou rete, nou jere antèman, nou fè tout bagay. Èske sa pa ta vle di ke se pwoblèm swen e lopital yo, paske nou konnen Ayiti, lopital yo abityèlman pa vle bay moun yo swen a tan? Bon, m pa pral di se sa, men e gen yon seri de bagay, pa egzanp, si l te jwenn papa sa l te genyen an, m panse sa te ka, li te ka pa mouri. Men nou pa ka di se sa osi. Ki maladi egzakteman? Ou konnen ke manman m te fè yon kansè du sein a lepòk, lè l te fè l la, li te Lafrans, men li te gentan tounen isi. E pandan li te isit, li te fè l la, kòm se te yon bagay ki te rive sibitman, lè sa a nou te gentan voye l Kiba dan limedya. Epi lè l rive nan Kiba, yo te fè tout nesesè pou tout bagay te byen pase. Bon, nou pa konn si se swit la ki fè nou rive la, nou pa konnen. Bon, aprè, ou konnen depi moun yo ap antre nan laj osi, gen doulè, gen pakèt ti bagay. Men li mouri la 76 an. Ok. Pandan pakou ou Ayiti la, èske ou pa genyen kèlke bal ki pwograme? Bon, m pa t pati pou sa. Nou sipoze tounen isit pou yon toune nan mwa desanm. Apati de lè 23 desanm, nou ta sipoze nan peyi a pou yon toune, pou fè kèlke dat nan sid. Anfèt, manman w se yon notab nan Sen Michèl, etanke timoun Sen Michèl, m te konnen l trè byen, men pale m enpe de li, paske li pati, men èske se pa pwoblèm ensekirite a ki koz ke jodi a n pa ka jwenn avyon pou n te vwayaje ansanm avèk li? Wi, si se pa t pwoblèm ensekirite a, t ap gen avyon pou l ale, pou l ale, pou m te gentan kouri al Kiba avè l, vwa menm Sendomeng. Men ou konnen Sendomeng gen pwoblèm vwayaj, pa gen avyon ki fèt Ayiti Sendomeng. Kiba m pa konn poukisa, e malgre tout sa mwen te gentan gen kontak ki t ap ban m yon avyon imanitè. Men li te vin rive nan yon sitiyasyon, se pa yon avyon. Li pa t ap ka vwayaje nan yon avyon nòmal. Se yon avyon fò l ta medikal. Se pou sa ke nou te gentan fè nesesè pou yon elikoptè medikal ki gentan afrete pou li t ale Mibalè. Men nou remake tou, se vre ou pa vin pou sa, men malgre ane ou rete toujou jèn, èske sa vle di nou pati la pou yon lòt karyè tou fe tou flam pou ou? Wi, bon petèt se pa le moman men gen albòm ki prepare ki pral sòti. Chak lè m ta pral sòti albòm nan toujou gon evènman, toujou gon bagay. Albòm nan te sipoze sòti mwa d'oktòb la la. Men erezman ke m pa t sòti l. Gade man m mouri, m pa t ap kapab jere pwomosyon albòm. Mentnan, antanke atis ayisyen, ki lekti w fè de sitiyasyon peyi Dayiti? Kòman? Ki refleksyon oubyen ki refleksyon ou wè sou sitiyasyon peyi Dayiti? Monchè, m pa kwè m ka ajoute plis sou refleksyon peyi Dayiti non. M t ap fè twòp. Peyi a, nou panse, bon, de tout fason nou tout konnen l deja. Peyi a gen pwoblèm ensekirite. E depi gen ensekirite yon kote, pa ka gen bon travay. Sa vle di ke l ap kreye mizè, l ap kreye deplasman, l ap kreye anpil patoloji. Men nou remake ke prezans komisè Muscadin te la ansanm avèk ou vin fè yon ti pale. Se, èske se yon vizit de koutwazi, damitye oubyen antanke responsab nan jiridiksyon an, li te vin rann ou yon vizit pa rapò ansanm avèk estati ou? Bon, kòm nou tout konnen, Muscadin se yon moun k ap bay sekirite nan tout sid la, nan zòn nan. Misye aprann ke mwen la. Misye fè yon vizit de koutwazi, li vin pase wè m. Sa li ye. Èske pwoblèm ensekirite a pa gen konsekans sou aktivite w kòm atis? Wi e non. Si m t ap viv isit, li t ap plis touche m, kòm ou konnen m plis aletranje. Men, depi w se atis ayisyen, lefèt ke ou pa ka vin nan peyi w pou w jwe jan w vle, e lè w vin isi avèk kè sote, li touche tout moun. Ou wè jan peyi a ap fonksyone, èske ou pa gen yon mesaj pou otorite yo ta kapab pran an konsiderasyon pou ta rezoud kèk pwoblèm peyi a ap fè fas? Bon, monchè, pèsonèlman, tann dat y ap bay otorite sa yo pawòl, m pa wè gen gran chanjman. Bon, m panse ke chanjman ap vini. Men, kòm yo toujou di, yon sèl vwa, de vwa, twa vwa, li ka fè yo tande nou. Men n ap di tout se otorite yo, ann met tèt ansanm sitou, men nan men, pou peyi a ka devlope. Dakò. Sela vle di ke, olye ke lè yon moun nan pòs, plizyè moun k ap goumen pou pòs sa, ann met tèt ansanm pou m wè si peyi a te ka devlope, si peyi a te ka sòti kote li ye a. Dakò, mèsi. Avèk plezi.